Bonjou, bonswa tout moun, kòman nou ye? Jodi a se yon plezi pou m antre lakay ou, pou m enfòme w de tout sa k ap pase dans le monde entier. Si w potko abòne a paj la, m ap di w fè sa kounya pou w pa rate tout enfòmasyon ki gen pou vini yo. Pwòch konseye Donald Trump ki toujou vwayaje regilyèman ansanm avèk li teste pozitif o kowonaviris. Daprè plizyè medya ameriken, jèn fanm de 31 an te abò yon Air Force One avèk prezidan ameriken an Donald Trump, lòske yo te madi a Cleveland pou yo te patisipe nan yon deba fas a fas avèk kandida Joe Biden. Jèn dam sa a, ki te vwayaje avèk li mèkredi nan Minnesota pou miting kanpay li. Daprè Lajans Frans Près, Judd Deere, ki se pòt pawòl Mezon Blanch, pa t ni konfime ni enfime enfòmasyon sa a. Senpleman li te di ke Donald Trump pran trè o serye sante li menm jan li pran o serye sante tout moun k ap travay avè l yo. Donald Trump te deklare sou Fox News jèn dam sa a souvan pote mask men sa pa t anpeche l teste pozitif. E li presize pou l di ke li pase anpil tan avèk Hope menm jan li pase tan avèk premyè dam nan. Sou Twitter li anonse li menm avèk Melania teste pozitif pou kowonaviris. E li deja plase tèt li an karantèn. Medsen Mezon Blanch lan ki se Doktè Sean Conley li rasire leta sante prezidan an. Li di ke Donald Trump ap rete nan Mezon Blanch diran tout karantèn nan e l ap asire fonksyon li e tout deplasman yo te gen pou te fè an Florid tout anile. Mèsi paske ou gade videyo a jiska lafen. M ap di ou.